Nan videyo ke nou te poste a, ki te kesyone èske Blondedy avèk D-Perfect te renmen vre, te montre kijan de anbisyon Blondedy avèk D-Perfect genyen pou yo kapab kreye yon relasyon espesyal nan mitan yo. E depi lè relasyon sa a te kòmanse, te vin genyen yon gwo atmosfè ki te kreye kote anpil moun pa te renmen D-Perfect pou Blondedy Ferdinand. Gen anpil fanatik ki fache, genyen ki kirye, e genyen tou ki pa enkyè de tout sa Blondedy ap fè avèk D-Perfect. E genyen tou ki pran plezi sou dosye sa a, ki lage vye pòs kote Prezidan Jovenel Moïse te di, M ap felisite Blondedy avèk D-Perflex ki fè yon bèl fiyansaj nan lari Pòtoprens. Bèl jès sa yo ap pèmèt touris vin marye nan peyi a. Mwen pran desizyon pou m kapab peye dènye etaj silikòn Blondedy pral met nan bouda l la. Nan moman sa a la, Blondedy avèk D-Perfect lage yon videyo kote D-Perfect ap mande Blondedy Ferdinand maryaj. E nan videyo sa a, nou pral wè èske se vre oswa èske se pa vre. Telespektatè m yo, byenveni a yon lòt videyo. Si w se yon nouvo espektatè, pa bliye abòne w sou chanèl sa a pou plis videyo. Depi lè videyo sa a te poste, anpil nan abòne nou yo t ap mande èske bagay sa a se vre oswa èske se bòz yo ap kontinye fè. Genyen ki ta swete se pa vre e genyen ki ta swete se vre. Si sa ta va yon verite, poukisa Blondedy ta va fè yon gwo bagay konsa apre tout mizè li menm avèk mari li ki se Yves te konn pase ansanm? Si sa ta va genyen yon chans pou Blondedy kite mari li, poukisa se D-Perfect dirèkteman ki genyen chans sa a pou li kapab avèk Blondedy Ferdinand? Videyo sa a pran Facebook pou li. Men genyen plizyè faktè ki kapab pwouve ke sa Blondedy avèk D-Perfect ap fè a se bòz li ye. D-Perfect se yon atis ki rele Danger Jameson Junior ki genyen 22 zan, ki te fèt Pòtoprens, Ayiti nan lane 1995. Nan tout ane sa yo, pandan li ap grandi, li te kòmanse devlope lanmou li pou mizik ki te enfliyanse pa yon atis ki rele R. Kelly avèk Whitney Houston. D-Perfect te kòmanse karyè li nan lane 2015 kote l te lage premye chante li ki di M pa ka di w. D-Perfect vle pou li kapab devni yon atis entènasyonal pou anpil moun kapab rekonèt li. Se la li te rankontre yon gwo atis ki rele Blondedy Ferdinand. E depi lè 2 moun sa yo te rankontre a, yo pran entènèt la pou yo. Anpil moun ap poze èske videyo kote Blondedy avèk D-Perfect ap fiyanse a se verite. Avan nou kòmanse emosyonèlman atache a videyo sa a ke yo te poste a, genyen 3 faktè sou bagay sa a ke nou dwe konnen. Premye faktè ki vini nan bagay sa a se maryaj Blondedy avèk Yves. Blondedy avèk Yves toujou madanm avèk mari nan papye. E menm si sa ta va verite kote yo vle divòse, li pap janm yon bagay ki fasil. Dezyèm faktè ki vini nan bagay sa a se pitit. Blondedy genyen 2 gran pitit. E si D-Perfect ta va marye avèk Blondedy, se D-Perfect ki pral bopè pitit sa yo. D-Perfect sèlman genyen 22 zan, ki pa genyen okenn eksperyans sou kijan pou kapab jere yon fwaye. E si sa ta verite ke yo marye, genyen anpil bagay mal ki petèt pral pase nan fiti koup sa a. Twazyèm faktè ki vini nan bagay sa a se laj. Selon Google, li di Blondedy genyen 35 an. Menm si lanmou sa a ta va verite, sa pap chanje okenn fè ke D-Perfect se yon timoun li ye devan Blondedy. Sa vle di, lè Blondedy genyen 50 an, D-Perfect ap sèlman genyen 37 an. Alafen, nou kapab prezime ke mesyedam sa yo ap fè bòz pou yo kapab kontinye mete chalè sou atmosfè sa a ke yo kreye a. E si sa ta verite ke se bòz yo ap fè, Blondedy ap devni yon atis ki pi entèlijan nan mitan tout lòt atis ayisyèn ki egziste. Daprè nou menm, kisa nou panse? Èske bagay sa a se verite oswa èske se yon bòz? Mèsi paske nou te gade videyo sa a. Si w te renmen li, pataje li avèk zanmi w epi abòne sou chanèl sa a pou plis videyo.